E nou trè kontan pou nou te asiste diferan mesaj ki te bay pandan semèn nan, e nou santi nanm nou beni. Lè nou fè yon ti istwa rapid pou nou sonje 1804, chenn te tonbe nan pye esklav yo. Men lè n gade jodi an 2025, nou potko lib toujou. Konstitisyon 87 di ke chak Ayisyen gen dwa pou gen libète. Men dan la reyalite, se yon libète sou papye. Paske farawon ekonomik yo, farawon politik, farawon entènasyonal, farawon chèf gang toujou kenbe pèp la an otaj. Men apati de semèn nan, nou konnen ke Bondye ap kase kou farawon yo. Èske nou kwè sa? Èske nou kwè ke peyi sa a ap kòmanse libere apati de semèn sa a? E pa gen okenn moun k ap ka reziste. Paske se yon lòd ke Bondye bay. Kite pèp mwen an ale. Se yon vèb ki konjige a lenperatif. Sa vle di ke w pa ka reziste. Si w reziste, sa w pran se pa w. Ann di avè m, si w reziste, sa w pran se pa w. Ke Bondye beni w.